la pou n ba w sèvis. Fò ede. Sa se wòl nou. N ap ede. Sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje. Nou la, nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Fò ede. Lapolis nasyonal pran gwo dispozisyon pou mete yon bout ak divès aktivite kriminèl k ap fèt tribò babò nan peyi a e pase kòd nan kou tout moun ki enplike de prè ou de lwen ladan yo. PNH la konn fè fas ak anpil gwo defi, men wo kòmandman an mete tout pwa l nan balans la pou lite kont kriminalite ki ap wonje sosyete a. Toupatou nan peyi a, lapolis dekrete lapèmanans pou bay yon repons a tout zak ke òlalwa yo ap komèt sou popilasyon an depi yon bon bout tan. Direksyon jeneral lapolis la mete an plas de nouvo estrateji de sekirite pou reponn a atant popilasyon an. Direktè jeneral la pase de enstriksyon sevè a tout direksyon depatmantal yo, tout komisarya ak sou komisarya nan peyi a pou yo travay nan tèt kole san relach pou kwape banditis sou tout fòm. Sitou nan peryòd fen dane a kote ki gen anpil aktivite e anpil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, mesye Rameau Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn. Direktè jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, 2 zan, 3 zan, 5 an, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, SWAT ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Richardson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tentativ, mwen goumen avèk, m kenbe volan an, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen menm nan mitan avèk de gason, yon fi? Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nan pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Yo t ap plede yo di yo pa renmen nan e pa vre. Kounya la, Lè yo antre a, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo. Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m, lè ke yo pran m, kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sitou, jenn gason an di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran, kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay ti kò ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, si se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt yo. Ki materyèl yo gen nan men yo? Materyèl yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tèlman m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la nan pwen kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk jèn ti gason an. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, epi gwo peche. M te oblije poze aksyon tou, m si m te ka ale. Kijan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran nan mwen. Lè dam nan pran nan mwen, epi nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè li nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye genlè te mòde l, m pa konn. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. Pou l vin efektif tout bon, popilasyon an, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisipasyon pa yo pou yo jwe tou. Se pa rete bouch be devan kenn sitiyasyon ki pa kadre ak sa lalwa mande. Pa rete gade, enfòme lapolis, li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Ansanm ak lapolis, ann met men pou nou ka respire on ti lè sekirite, sitou nan peryòd fen dane sa a kote nou pral bezwen fè ti detann nou. Direktè jeneral polis nasyonal la, mesye Rameau Normil, renouvle angajman l pou l bay tout popilasyon an sekirite. Nou la pou n pwoteje, Nou la, nou la pou n ba w sèvis. Nou la, Fò ede, Sa se wòl nou. N ap ede. Sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje, Nou la, nou la, nou la pou n ba w sèvis. Jeneral la lanse tou divès operasyon nan tout peyi a pou bat chalbare dèyè tout atoufè, kit se nan kapital la, kit sila yo ki kite kapital la al monte baz yo nan vil de pwovens yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, 2 zan, 3 zan, 5 an, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, SWAT ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Richardson, ajan 1 ki te afekte nan udmo nan depatman Nip Miragwàn nan zòn Chalon pandan l t ap retire barikad yo te drese. Selon tout enfòmasyon ke lapolis te genyen, aprè ankèt ak filati, yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te gen an posesyon l yon kantite zam ilegal ak diferan bwat katouch plis plizyè sòm lajan. Aprè yo fin apreyande l, lajistis akonpanye ak dcpj te al fè yon desant dè lye lakay li. Yo jwenn yon kantite sòm lajan, yon kantite katouch ak lòt materyèl ke l te gen anndan e plizyè moto nan lakou lakay li. Lapolis mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tantativ, mwen goumen avèk, m kenbe volan an, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi? Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Yo t ap plede yo di yo pa renmen m nan e pa vre. Kounye a la, lè yo antre a, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa n ap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo. Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m, lè ke yo pran m, kounye a la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l, si w jenn gason di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran, kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay se pou ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje nou pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt yo t ap pati. Ki materyèl yo gen nan men yo? Lè yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a, se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tèlman m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la nan pwen kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason. Saintil Kent Lovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou?